Poukisa w mete poul la nan kalòj pandan w pa gen mayi pou ba li? E m pa pale de poul non. Pitit fi m, si lè w fin marye, epi w panse w ap toujou mete wòb maryaj la menm jan mari w ap mete kostim li, se ou y ap pale mal wi. Pa janm kite moun konnen ki bèf k ap ba w lèt, paske yo ka ba l pwazon. Yon relasyon ki pa gen kominikasyon, se tankou yon machin san gaz, li p ap ale lwen. Yon fanm ki konnen valè tèt li pa bezwen goumen pou atansyon. Li kite prezans li pale pou li, paske li konnen sa l pote pa pou tout moun. Lanmou pa sifi si respè pa la. Ou ka renmen yon moun anpil, men san respè, relasyon an mouri. Relasyon a distans, se pa absans lan ki detwi l, se mank kominikasyon. Yon gason ki konnen valè tèt li pa bezwen fè eskandal pou pwouve li fè plis. Silans li pale pi fò pase fraz. Lè m mete yon bagay sou stati m, m pa pale ak pèsòn. Si w santi soulye a mezi pye w, mete l. Sonje tout sa Bondye kite rive w, li konn poukisa, e se paske l konnen ou ka sipòte l. Gade pitit fi, pafwa lè w nan difikimte, ou dwe evite pran èd nan men moun ki pa ka kenbe sekrè. Mèsi. Gade pitit fi m, pa chita sou tab kote y ap pale yon moun mal, paske lè w leve, ou vin tounen sijè konvèsasyon an. Kilòt pa almanak, pa chanje l chak ane. Souse tete se baryè ouvè janm. Fanm ki gen lajan pa karese gason. Toutouni toujou ap pale bouda chire mal. Lè w gen dyare pa pran chans pete. Asasen toujou pè san. Nan tan grangou, patat pa gen po. Gwo dada pa lasante. Si zandolit te bon vyann se pa sou gòl barye li t ap ye. Si w vle plis videyo konsa, abòne, like, epi pataje videyo a. Pitit fi m, koute, ou ap konnen yon vrè zanmi lè ou nan pwoblèm. Se pa tout moun k ap chache pran nouvèl ou ki ta renmen tande yon bòn nouvèl de ou. Gen yon pakèt moun k ap chache enfòmasyon de ou, ki bezwen pran nouvèl ou. Se renmen yo ta renmen tande yon move nouvèl de ou. Se renmen yo ta renmen tande sa yo te pwononse sou lavi w la, li akonpli. Se renmen yo ta renmen tande ou tonbe w malad byen mal. Se renmen yo ta renmen tande fwaye w ap mal fonksyone. Se renmen yo ta renmen tande pitit ou pa ka manje, pitit ou pa ka al lekòl, ou pa ka peye kay, ou tonbe nan defayans. Se sa yo ta renmen tande de ou. Men se pa yon bòn nouvèl y ap chèche vrèman. Se sa k fè, fè anpil pridans avèk moun k ap chache pran nouvèl de ou. Paske gen moun k ap chache pran nouvèl ou, se pa yon bòn nouvèl y ap tann, se move nouvèl yo ta renmen tande. Yo ta renmen tande w gentan defen. Yo ta renmen tande, monchè entèl mouri kèlke jou, kèlke mwa, kèlke ane. Se sa yo ta renmen tande. Men se pa yon bòn nouvèl y ap tann de ou. Dakò? M espere w konprann sa. Fè pitit ou, aprann pitit ou chita lakay li. Ou mèt se yon malerèz ki ret nan yon pyès kay. Bouche tou kay ou avèk rido, aprann pitit ou chita lakay li. Pou l ka gen prensip, disiplin, se sa k pral fè l moun demen. Aprann pitit ou viv ak sa l genyen. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Ti jwèt w achte ba li an, fè l jwe avè l anndan lakay li. Menm lè l te wè pa vwazen an te gen pi gwo jwèt pase l, pou l pa kouri al jwe avè l, pou l jwe a pa l la. Wè timoun sa lè l vin gran, li p ap rayi moun, li p ap jalouz de sa moun, jalou de sa moun posede, li p ap gen gwo kè, l p ap egri. Paske depi piti w aprann li viv ak sa l genyen. Li mèt ap kriye pou pa vwazen an. Fè l konprann lavi depi lè l timoun. Fè l konnen ke w pa gen lajan, ou poko ka achte l pou li. Lè w gen kòb, w ap achte l pou li. Epi fè silans. Se depi piti pou korije timoun nan. Depi piti pou mete prensip, disiplin, respè lakay li. Grann, kisa k fè on fi rete fidèl ak on gason? Chwazi on bon fanm, pitit mwen. Depi li renmen w tout bon vre, l ap ret fidèl avèk ou. Se pa tout souri ki soti nan kè. Gen moun k ap ri avè w pandan l ap fouye twou w. Pa janm fè jalouzi pou sa k nan men lòt moun. Ou pa konn pri sakrifis. M tonbe damou byen vit mwen. Aprè 2 soti, m prè pou tout bagay. Kounye a nou panse lamou se Amazon Prime? 2 jou l rive? Li di m li pa pare pou relasyon, men m kwè l ap chanje yon jou. Pa pare vle di li pa pare pou ou, ou mèt kwè l. Li rele sou mwen lè l fache, men li toujou di m eskiz aprè. Ti eskiz san w pa chanje, se manipilasyon, li rele jodi a, demen l ap bat ou. Li di m ex li toujou bon zanmi l, yo pale chak jou, se pa anyen. Si l pa ka fèmen pòt pase l, m pa konseye w.